Mezanmi, deja nou salye tout moun, tout frè, tout sè, tout zanmi, tout konpatriyòt nan non Jezi ki gen tout pouvwa, dakò? Epi tou, nou p ap manke remèsye chak grenn moun. Ki te avèk nou tout semèn yo, ki t ap gade grenn videyo nou yo, epi tou, ki te pataje, sa ki abòne avèk nou, sa ki te kite yon grenn mesaj, epi sa ki te gade videyo nou yo tou. E apre sa, avan nou rive pi lwen, nou deja swete kòdoleyans nou avèk fanmi prezidan Jovenel Moïse, nou konnen ki se prezidan pa nou. E mwen menm tou, mwen bay kòdoleyans avèk tèt mwen. Paske mwen se yon Ayisyen tou. E li se prezidan mwen tou, ou konprann? Alò, sa fè tris anpil. Nou swete kòdoleyans avèk fanmi ni, avèk Ayiti antyèman, avèk chak depatman, chak komin, chak seksyon riral. Sa fè tris. Alò, se pa sa ke nou t ap tann, epi tou, se pa sa ke nou gen bezwen nan peyi lakay. Ou konprann? Alò nou menm, kisa n ap preche? N ap preche linyon. Nou vle pou chak grenn Ayisyen ta eseye mete tèt yo ansanm pou yo kanpe sou zafè vyolans. Pou yo ini yo ansanm pou peyi sa kapab grandi, menm jan tout lòt peyi fè l. Men se pa asasinen youn anvè lòt. Se pa asasinen youn lòt. Sa p ap mennen nou okenn kote. Dakò? Mezanmi, sa fè tris anpil. Paske, sa k ap pase la, se tout mond la ki ap wè li epi tou ki ap tande l nan lang pa yo. E sitou nou konnen, e nou gen grenn, nou tout Ayisyen yo ki se pitit Ayiti, ki gaye nan tout kat kwen mond la. Lè yo tande yon jan de nouvèl konsa, yo poze w kesyon, sa k ap pase lakay ou konsa a? E apre yo gade w, yo sekwe tèt yo, osinon yo ri. Malgre, bon, se pa Ayisyen ki fè l, men moun k al fè l la, li pa leve pye l ale san pye san tèt, li gon gid. Men yo p ap wè l konsa. Mezanmi, tankou mwen te di, an nou priye ansanm, tout tan, chak maten, chak midi, chak aswè lè nou pral dòmi, pou pèp ayisyen kapab pran konsyans, pou yo kapab aprann ini yo, pou yo kapab pa aprann retire trip mete pay. Paske jan de imaj sa yo, se retire trip mete pay li ye. M p ap di nou, an nou priye pou Ayiti, paske Ayiti pa gen okenn pwoblèm. Pwoblèm nan se mwen, se ou, se nou tout. Paske jan de imaj sa yo, y ap vin fè, nou menm pèp ayisyen ki deyò, vin pè lakay plis toujou. Sa pral demontre ke yon moun k ap viv an Ayiti, bon, lavi l pa gen okenn valè, si ke l pa nan sa k pa bon yo tou. Sa fè tris, sa fè tris, sa fè tris, sa fè tris e sa fè tris. N ap kontinye di ou, an nou priye. An nou fikse je nou sou Bondye. An nou fè Bondye konfyans, paske Bondye se Bondye. Nou menm pèp ayisyen, kèlkeswa kote ke nou ye, an nou eseye konnen ke nou se Ayisyen. Epi an nou toujou priye pou pèp ayisyen. Nou pa priye pou Ayiti. Paske Ayiti pa gen okenn pwoblèm. Pou nou wè si jan de bagay sa yo va chanje nan peyi lakay. Paske lakay se lakay. M pa wè l posib pou m ap detwi, pou m ap kraze kay mwen. E lè lapli tonbe, kote m pral foure tèt mwen? Paske si lakay se lakay, nou sipoze fè yon sèl pou nou konstwi lakay. Se sa koz ke nou sipoze priye ansanm pou nou wè si Ayisyen kapab pran konsyans. Paske gen yon moman ki pral rive daprè labib, tout moun ki deyò pral tounen lakay yo. Bon, se lè nou kraze peyi a. Lè tout lajounen se san k ap koule nan yon peyi. Men, jis ki kote sa ap rive? Epi ki kote sa pral mennen nou? Mwen menm, sa fè m tris. Sa fè m tris. Epi, lè m rete, mwen kriye tankou timoun. N ap di w an gras ke nou priye w. Frè m, sè m, Ayisyen, Ayisyèn ki pral gen chans wè nou la. Se sa koz ke chak moun ki pral wè videyo a pataje l. Sou tout gwoup, sou tout gwoup, gwoup WhatsApp ou, sou tout kontak zanmi w yo pou kapab tande l. Chak gen moun ki pral tande nou la, ki pral wè videyo a, tanpri. Fè sa pou nou pataje l. Epi tou mezanmi, an nou eseye priye ankò pou Ayiti. Paske lakay gen anpil pwoblèm nan kondisyon sa a. Chak moun ki pral tande nou la, ki pral gen chans tande nou, lè w gen tan w ap priye, pran sak ou. Non sèlman ou kapab mande Bondye pou l chanje lavi w nan yon kondisyon ke ki pa fin nòmal a Bondye, men di Bondye di yon mo pou chak grenn Ayisyen. Di Bondye touche chak grenn Ayisyen k ap viv sou planèt la. Nou p ap sèlman di sou planèt tè Ayiti a, men chak grenn Ayisyen. Ou konprann? Chak grenn Ayisyen. Paske ou menm kote w ye a ou kapab pran konsyans nan fason pa w, mwen menm pou m kapab pran nan fason pa m, pou lòt la kapab pran nan fason pa l. Paske nou konnen Ayisyen yo, nou menm nou gaye nan 4 kwen mond la. Ou konprann? Nou gaye nan 4 kwen mond la, n ap chèche lavi miyò. E se pa nou tout ki ta renmen Ayiti toutan pou l gen yon dèy, pou l gen yon chay ke l ap pote, toutan pou l gen yon rèl, toutan pou l gen yon divizyon, toutan pou l gen yon dozado. Non, se pa nou tout. Se pa sèlman Ayiti ki konsa, men lòt peyi yo li minim. Nou ta renmen l yon jou pou dozado a li ta yon 10 pousan. Inyon an pou li ta yon 90 pousan. Paske nou pap kapab di w lakay ap rete la bon 100 pousan. Non. Paske se pa sèlman Ayiti ki gen pwoblèm, men se tout peyi. Men yo gen kontwòl. E l ap fò e difisil, gen yon seri de krim pou tande l repete nan yon seri de peyi. L ap repete, men l ap minim anpil, anpil, anpil. E lè l resi repete a tou, gen anpil aksyon k ap fèt. Mezanmi, nou konnen mwen, non mwen se Frè Libonè Escelis, ki genyen chanèl YouTube sa a ki se Libonè Escelis Nèg Pasyans la, ki toujou la pou l bay konsèy, pou li priye Bondye, pou li fè jèn, epi pou li ede tout peyi priye, toujou mete tout moun devan nan lapriyè, e ki bay anpil konsèy tou. Nèg Pasyans la. Tanpri, an gras ke nou priye nou. Bon, ki pral tande videyo a, tande l jiskaske l fini. Epi tou, pataje li, kite yon like, kite yon kòmantè. Konsa, Bondye va beni w. Paske mwen menm ki fè li la, ki fè grenn videyo sa lage l sou YouTube, mwen travay pou Bondye. Bondye gen yon benefis ke l ap peye m. Paske, lè mwen mouri, Bondye gen kesyon ke l pral poze m. Ni ou menm tou, fè l tou. Si w pataje l avèk yon lòt grenn moun, l ap tande l. Ou konprann? L ap tande l. L ap tande l, epi l ap renmen l, epi l ap fè yon lòt tande l. Konsa, nou tout, n ap kapab pran konsyans. Nou tout, nou n ap kapab renmen lòt. Konsa n a va rive lwen. Konsa Ayiti va grandi. Konsa lòt Ayisyen ki pral vin dèyè nou yo, y a va jwenn yon bèl istwa. Y a va jwenn tout Ayisyen t ap viv ansanm. Y a va jwenn tout Ayisyen te ini yo ansanm pou yo sèvi Bondye ansanm, pou yo konstwi yon peyi ansanm. Men se pa nan kraze brize. Ou konprann? Men se pa nan kraze brize, non, se pa nan hing hang, men se nan lanmou. Se nan pawòl. Se nan pale youn avèk lòt, reyini ansanm pou te kapab fè sa. Men se pa t nan san koule. Paske tout vyolans sa yo p ap mennen nou okenn kote. Dakò? Ok. Se te zanmi nou, Frè Libonè, nèg pasyans la. Rete avèk pouvwa Bondye. Nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Dakò?.